Gade ki jan chinwa yo ap mouri nan bagay kowonaviris sa mesye. Ah! Kòm manman m te di m konsa fò m evite avèk bagay lanmè sa yo, m ap evite sa wi. M ap evite pran lanmè nan men moun. Yo, sa w fè devan baryè a la? Oh, a pa te gen moun la menn. Deplase monchè. Okontrè, se yon ti enfòmasyon m bezwen menn. Ban m vin kote w. E, yon ti enfòmasyon m bezwen sou kay sa menn. Okontrè, pran sa non menn. Oh, non monchè, m pa pran lanmen nan men moun monchè. Manman m te di m evite pou bagay viris sa. Kòman sa menn? On lanmen m ap ba w menn, bon, men m pa sal non menn. Wè, men, men m pa sal non menn. Non monchè, sa k pou di m si w pa soti an Chin, ou pa gen kowonaviris la menn? Oh, ou wè m sanble ak chinwa menn? Ayisyen m ye wi menn. Oh, gen dwa se yon ayisyen chinwa ou ye, m pa konnen. Oh, ayisyen chinwa. Yo, baz, ban m di w. Maladi sa yo se chinwa yo pran wi. Yo pa ko pran lòt moun non, sa vle di se chinwa yo pran wi menn. Enhen, wi, enhen. Pran lanmen an men monchè. Pran lanmen an. Lanmen ou bezwen ban mwen? Wi menn, pran lanmen an. Ban m esplike w yon bagay. Ou wè sa, m fè l pou l reprezante men m. Ou bezwen ban mwen lanmen? Ban mwen l nan sa. Epa misye yon frekan li ye menn. Monchè vouzan pou ou monchè. M vin fè nèg la fè kòb menn, nèg la pase m nan tenten menn. Enhen. Enben se an Chin nan ou soti vre? Wap 6 nan 12 la. Kowona kote w ye? Nèg yo ranse. Nou ranse anpil wi ti mesye.